Oh, kiyès k ap frape nou la? Yo, mesye, nou pa pou Pale, mesye, Silans, silans, silans. 350 lane depi vil Kap Ayisyen fonde. Otorite yo te pwomèt nou kouran 24 sou 24. Èske gen kouran? Otorite yo te pwomèt nou yo ta pral mete teleferik pou nou. Èske gen teleferik? Non, non, non. Otorite yo te di yo ta pral ban nou manje. Yo t ap mete manje nan bòl nou. Èske yo mete manje nan bòl nou? Non. Otorite yo te di yo ta pral mete. Otorite yo te di yo ta pral mete lajan nan pòch nou. Èske yo mete lajan nan pòch nou? Lè yo pa bay kouran, yo pa bay manje, yo pa bay lajan, kisa yo ye? Vòlè! Vòlè! Mantè pwofesyonèl! Mantè pwofesyonèl! Jodi a, Moïse Jean Charles se fierté du Nord! Nou ranmase karaktè nou, nou ranmase diyite nou, e nou monte nan lakou Pòtoprens, anfas anbasad yo, anfas lidè tradisyonèl yo, anfas laboujwazi, anfas sistèm sa a. Yo fè tout sa yo konnen pou yo elimine nou. Men gras a nou pèp ayisyen, gras a jenès la, nou elimine nou. Jodi a, m vin anonse nou, nou te ban m yon misyon e nou te voye m nan lakou Pòtoprens. Misyon nou, se pou n libere peyi a. Misyon nou, jodi a, pa gen moun ki ka konbat li. Paske Moïse Jean Charles avèk pèp ayisyen an, nou devan ti kare gòl la, yo takle nou, penalite, e nou p ap tire penalite a akote. Yo pa takle nou, n ap fè gòl. Nou douvan, nou pa prale. Jodi a, m kontan, m lakay mwen nan nò peyi an. M te vini asiste Tedeyòm sa a jodi a. An menm tan, m vle pale avèk nou pou m vin remèsye nou paske depi lè m antre nan koze dola a, m wè yo pè yon bann jounalis, yo pè moun sou rezo sosyo pou atake m. Jounalis yo k ap atake nou yo, nou sanble Moïse Jean Charles, se moun aryè peyi a nou ye. Pa kite Unibank, pa kite Sogebank, pa kite Banque de l'Union Haïtienne, pa kite Capital Bank, pa kite Banque Nationale de Crédit pou nou koute yo, pou nou atake m, pou nou masakre vizaj mwen. Paske dola peyi a pa nan men m. Mache ekonomik la pa nan men m. Leta pa nan men m. Se pa nou ki monopòl Leta a. Se yo! Frè Moïse lan, li toujou nan dezè a avèk pèp ayisyen an. Vin anonse nou, apati de mwa oktòb, mwa novanm, leve kanpe a pral kòmanse nan tout peyi a. 18 novanm, tout mwa novanm nan, se mwa pitit Desalin, pèp ayisyen. Se mwa pitit Desalin. M te vin la, pandan m isi an, pou nou denonse tou sa ki mal anndan peyi a. Gen de moun k ap poze nou kesyon sou yon konferans nou te bay. Ban m repete l ankò. Tout moun ki nan kòripsyon, Moïse Jean Charles pa avè w. Jodi a, tout moun ki nan kòripsyon, Moïse Jean Charles pa avè w. Si gen moun, reyèlman vre, ki detounen lajan ona, nou pa avè yo. Men si se pèsekisyon politik, n ap kanpe dèyè do nenpòt ki moun. Jiskobou! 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 Mèsi! pran fon nan dosye ona yo. E nou menm pitit Desalin, nou kontinye obsève. Nou te fin pale avèk peyi a. Si gen detounman fon, se nou an premye ki pral denonse bagay sa yo. Paske nou aple pou nou vin dirije peyi a, nou pa ka dakò avèk moun k ap fè kòripsyon, avèk moun ki gen opòtinite nan Leta pou y ap fè kòripsyon. Men tou, nou pa ka dakò pèsekisyon politik. Se sa k fè m vin la a, apre mès la, m te vin pale avèk nou pou m remèsye nou. 1, nou kanpe ansanm avè m pandan plizyè ane. 2, 3, ke bon tan, ke move tan, nou kanpe ansanm avè m. N ap toujou la! Le 4! Le 4! M renmen nou le 4! M renmen nou le 4! Nou pa janm trayi m, nou toujou kanpe ansanm avè m. Jodi a, lènmi nou yo k ap atake nou yo, pou n kontinye. Mèsi jounalis yo, mèsi anpil dyaspora, moun klas mwayèn yo, pa kite pèp yo kraze nou. Kite yo anfas yo, manifeste devan Bank Nasyonal. N ap mache a pye, nou pral Site Lèsko, kote m pral nonmen non. Ann ale tout moun.